aktris Win Christoo tonbe nan gwo pwoblèm e aktris la ap konn yon moman difisil nan lavi l apre ke kote gen yon foto ansanm avèk yon videyo toutouni k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, ebyen yon pakèt moun arive idantifye ke se Win Christoo ebyen k ap fè lòbèy nan videyo sa e nan foto sa yo k ap fè pale de yo nan moman la. M p ap ba nou manti, apre ke Win Christoo li menm te fin arive tonbe sou videyo sa, ebyen bagay yo pa ale byen ditou pou aktris la, anpil dlo nan zye, ebyen m pral pèmèt nou swiv plis detay, paske nan moman n ap pale la, ebyen m gen tout foto yo ak tout videyo yo, ebyen m pral pèmèt nou swiv tout detay yo e nou pral kapab idantifye èske se aktris Win Christoo dirèkteman k ap fè lòbèy anndan videyo sa. M pral ba nou plis detay, sa k fè li enpòtan, enteresan pou rete gade tout videyo a. E Win Christoo li menm te deside pale e pote avi pa l, ebyen apwopo de dosye sa, apre ke videyo sa li menm li te fin pran lari. Rete gade tout videyo a, ebyen w ap gen chans pou konnen tout detay yo, èske se aktris Win Christoo definitivman, e m pral fè nou konnen kiyès ki arive pibliye foto e videyo sa yo ke yo arive idantifye ke se aktris Win Christoo li menm k ap fè lòbèy nan videyo sa. E yon lòt bò, nou gen aktris Fednaelle François, ebyen aktris sa li menm, ebyen ki gen gwo pwoblèm nan moman ke n ap pale la, aktris la gen gwo akizasyon sou do l, kòm kwa li se youn nan moun ki te fè konplo pou te voye tiye aktris Jenny Queen, ebyen nan peyi Bahamas. Ebyen pawòl la pran lari, m pral pèmèt nou swiv, m pral ba nou koze apwopo de dosye sila. Pa ezite abòne ak chanèl la si w poko fè sa epi aktive ti klòch la pou pa pèdi okenn nan videyo ke m pral pote pou ou sou chanèl sa. Pa ezite bay videyo sa yon grenn like, se meyè fason w kapab ede nou pou n avanse pou pi devan. Rete swiv tout videyo a, m pral pote pou nou rès detay yo. Jan ke n te deja anonse nou nan entwo videyo a guys, ebyen nou pral pale w de dosye foto e videyo aktris Win Christoo, ebyen toutouni ki ta arive pran lari, ebyen kote ke tout moun, anpil moun ta arive idantifye pou yo di ke se aktris Win Christoo li menm k ap byen pase anndan videyo sa yo. Men gen gwo kesyon k ap poze apwopo de dosye foto e videyo sa yo. Paske anpil nan nou ki ta tonbe sou videyo sa deja, ebyen dosye a li menm li on ti jan parèt flou devan zye anpil moun. Gwo kesyon k ap poze, èske se aktris Win Christoo dirèkteman ki nan videyo sa yo oubyen èske se foulay, èske se moun ki pa renmen aktris la k ap fè foulay nan yon fason pou yo blaze aktris la li menm sou rezo sosyo yo? Ebyen guys, jan ke anpil nan nou kap ap konstate foto sa ansanm avèm, aprè ke m te fin tonbe sou videyo e foto sa yo, ebyen m ta pral fè yon gran analiz pou m t al dekouvri kiyès dirèkteman ki nan foto sa yo. Èske se Win Christoo oubyen se èske se manti ke y ap fè pou yo sal imaj aktris la? Ebyen jan ke nou tout ap gade foto sa, ebyen nan foto sa nou kab remake jan ke fason ke aktris Win Christoo li menm li abiye. Men nan foto sa nou kapab remake kote ke aktris Win Christoo li menm li gen yon mont nan men l. E nan videyo kote yo lage sou rezo sosyo yo, ebyen dam sa li menm, jèn ti demwazèl sa li menm k ap byen pase a, ebyen li gen yon mont ki fèt menm jan avèk pa Win Christoo a, menm koulè, menm mak, e l gon trè resanblans ke se ta Win Christoo. Men youn nan lòt remak ke nou te arive al fè, ebyen anpil nan nou kapab konstate kote ke aktris Win Christoo li menm, ebyen mont pa l la li menm, li mete l nan men dwat li e nou kapab wè moun k ap byen pase nan videyo a, ebyen mont pa l la li menm, li nan men dwat li. Ebyen la, moutre yon sin ke dirèkteman se pa aktris Win Christoo. Paske nan videyo a anpil moun, nou poko kapab arive idantifye vrè vizaj moun ebyen k ap byen pase nan videyo a ke yo vle konpare pou yo di dirèkteman ke se aktris Win Christoo li menm k ap kraze entènèt la, se aktris Win Christoo li menm k ap fè lòbèy ansanm avèk yon jèn ti bray. Ebyen m p ap ba nou manti, nan moman la nou kapab di entènèt la li menm li vrèman chofe avèk dosye aktris Win Christoo a. Ebyen kiyès ki ta arive pibliye foto sa yo e poukisa yo arive pibliye foto e videyo sa yo? Ebyen daprè enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo, ebyen yo fè konnen se JS yo, an palan de fanatik aktris Jenny Queen yo, ebyen se moun sa yo ki arive mete foto e videyo sa yo deyò pou yo blaze aktris Queen Christoo. Ebyen pou ki rezon ke moun sa yo ta arive fè bagay sa? Ebyen anpil gwo kesyon ki ta arive poze, anpil pawòl ki ta arive pale sou dosye sa. Ebyen moun yo vle fè kwè se paske aktris Queen Christoo nan moman la, ebyen ta deside kite klan Jenny Queen nan pou l ale nan klan aktris Fednaelle François, ebyen moun yo tou pwofite al chèche yon sèten videyo ebyen ki ta gen yon resanblans ansanm avèk aktris Queen Christoo, ebyen pou yo vin blaze aktris la, ebyen pou yo vin fè aktris la li menm li pèdi valè l sou rezo sosyo yo. Ebyen jan ke anpil nan nou nou wè l la, nou wè aktris Queen Christoo li menm, mont pa l la plase nan men dwat li e moun nan li menm k ap fè lòbèy la, ebyen mont pa l la li gen li plase nan men goch li. Men vin gen yon ti difikilte paske anndan videyo sa, ebyen nou pa ka wè vrè vizaj moun nan, vizaj moun nan li menm li pa parèt definitivman, men pliske mont la li menm, li gen menm resanblans avèk pa Queen Christoo a, ebyen moun yo arive akize pou yo di se aktris Queen Christoo ebyen k ap fè lòbèy nan videyo sa. Touswit aprè videyo sa yo menm t ap sikile sou tout rezo sosyo yo, m p ap ba nou manti, ebyen aktris Queen Christoo li menm, lè l te fin tonbe sou jan de bagay sa yo, ebyen aktris Queen Christoo li menm te deside pale apwopo de tout bagay sa yo k ap fèt sou rezo sosyo yo. Ebyen aktris Queen Christoo li menm ta pral reyaji pou l di. Kanpay la cho, ret branche pita gen yon videyo sou kanpay sa y ap mennen sou non mwen an pou m adrese ak fanatik mwen yo, m konn tout sa k avè m yo. Ebyen mezanmi se konsa aktris Queen Christoo li menm aprè l te fin tonbe sou videyo e foto kote ke y ap blaze l sou rezo sosyo yo, ebyen l te deside reyaji. Ebyen yon lòt bò, ebyen nou te gen yon sipòtè aktris Queen Christoo li menm ki ta pral fè yon pòs jis pou l sipòte aktris la e pou l ta vin arive demanti pou l di se blaze y ap blaze aktris la, ebyen aktris la li menm li pa konn anyen de sa k ap fèt sou rezo sosyo yo. Ebyen moun sa ta pral ekri pou l di kanpay sa nou kòmanse a m ap wè kote n ap rive avè l. Si nou te gen imaj Christoo konsa, nou pa t ap epanye l jan m wè n ap fè atansyon a montaj n ap fè a. E l ta pral ekri pou l di tout fanatik yo e l ta pral tag Queen Christoo ebyen pou l di yo kanpe solid paske fim sa k ap monte a e pa Christoo k ap jwe l. Y ap pran imaj lòt moun, fè kolaj pou monte fim nan, fim nan ap antre jan l soti a paske li pa Christoo e li p ap Christoo. Ebyen gen anpil moun ki di se pa aktris Christoo, men anpil moun jeneralman pou kapab fin arive idantifye definitivman ke se aktris Queen Christoo, ebyen k ap fè lòbèy, k ap fè gwo dezòd, ebyen nan videyo sa yo, ebyen k ap sikile sou rezo sosyo yo. Men jiskaprezan gen anpil dout, men n ap ret tann èske p ap gen lòt videyo, ebyen k ap kontinye pibliye ebyen pou n ta arive dekouvri vrè vizaj moun sa e pou ke anpil moun ta arive idantifye ebyen kiyès, èske se aktris Queen Christoo oubyen èske se definitivman se blaze y ap chèche blaze aktris la. E yon lòt bò, nan dosye aktris Fednaelle François, m p ap ba nou manti, ebyen nan moman la sinema li menm l ap pran lòt anplè, e si bagay la ta kontinye konsa, ebyen kapab menm arive gen lanmò. Ebyen m p ap ba nou manti, ebyen nan moman ke n ap pale la, yo akize aktris Fednaelle François e nou tout konnen kote ke aktris Jenny Queen li menm li te debake ebyen nan peyi Bahamas ebyen pou l t al jwe ebyen le 9 avril la, ebyen yon endividi ke nou tout konnen sou non Kadachikòf ebyen ki arive deklare ke Fednaelle François li menm te arive fè gwo konplo ebyen pou te voye tiye aktris Jenny Queen nan peyi Bahamas. Èske se vre sa mesye a di a, èske se tout bon? Èske se foulay ke l ap fè oubyen kisa l vle fè dirèkteman? Non, èske se chèche l ap chèche rabese aktris Fednaelle François oubyen èske sa l di a li menm li gen yon pwen de verite ladan l? Men jiskaprezan se gwo kesyon k ap poze, pa gen moun ki ka konnen sa mesye a di a, èske se vre pou Fednaelle François li menm ta fè gwo konplo enben pou l te voye al tiye aktris Jenny Queen. Men m p ap ba nou manti, liy ke sinema li menm l ap pran jounen jodi a, ebyen nan jou k ap vini la yo, ebyen ap gen plis lòbèy, ou ka ret konsa w tande aktris ap tonbe pa pil e pa pakèt, ebyen si bagay yo menm yo pa ta deside chanje, ebyen si bif sa ki egziste a li menm yo pa ta deside mete yon lapè ladann. Ou menm k ap gade videyo sa, ebyen pa ezite di kisaw panse. Ebyen mezanmi nap di ak tout fanatik yo, rezon k fè nou pa arive mete videyo, ebyen poun moutre w moun kap fè lòbèy anndan videyo ke yo idantifye ke se aktris Win Christoo a, ebyen m pap ba nou manti si ke m ta arive fè yon bagay konsa, ebyen YouTube tap gen poul pote gwo sanksyon apwopo de chanèl sa, ebyen se rezon sa k fè m pa ka arive mete ni videyo ni foto sa yo ebyen sou chanèl la. Pa ezite kite kòmantè pou di kisa w panse, bay avi pa w apwopo de dosye akizasyon ke yo mete sou aktris Fednaelle François e apwopo de aktris Queen Christoo ke yo vin avili sou rezo sosyo. E m pral pèmèt nou tande ebyen kòman ke Kadachikòv li menm li t ap pale ebyen sou dosye akizasyon aktris Fednaelle François ebyen ki ta voye tiye aktris Jenny Queen, ebyen selon sa Kadachikòv li menm li rapòte. Rete swiv tout videyo a men pou kapab tande Kadachikòv li menm k ap pale apwopo de dosye sa. Fednaelle avèk gwoup pa l met tèt ansanm pou voye touye Jenny. Nou sonje pwogram ki te afiche pou 26 avril lan, I mean 26 mas. Nou konn trè byen pwogram nan pa t ap fèt 26 mas. Pwogram nan te gentan planifye pou 9 avril. Flyers wè t ap sikile, se te plan nou. So, gon moun mwen nan yon gwoup Fedlame e Planèt Info. Ok, byen jwe sèlman. Se sa k fè m di Fednaelle avèk gwoup pa l voye touye Jenny pase manzè okouran de gwoup lan. 26 mas, yo mete Jenny pral jwe Bahamas, se pa vre. Pwogram nou te gentan konnen 9 avril l ap fèt. Tout flyers lan t ap sikile, bullshit. Se te plan nou. Donk gwoup lan di Jenny pral Bahamas, y ap rele imigrasyon pou Jenny, pase Jenny gon fo viza swa Kada ba l viza, tandiske viza pa fo. Kounye a mwen menm, si se sa yo te bezwen, m di imigrasyon kenbe Jenny Bahamas, poutan Jenny pa t janm Bahamas vre. Menm videyo l k ap di e kenbe ti kè yo pa jete yo an, se yon videyo ki te fèt deja. Yo te gentan konnen pwogram nan ap fèt 9 avril. Jenny al Bahamas tou dènyèman la. Wè yap diw Jenny mal pase sou stage e Blondy tal vann krèm men sak pase. Nan gwoup la, m pa konn ki kontak yo fè, yo voye 2 moun deyò. Kanpe a bay jakèt yo pou yo tann Jenny. Sak pase? Jenny a Blondy rete lòt bò, yo pa janm deplase, yo pa janm ale. Ou konn a kilè al nan pwogram nan apèn 2 zè konbyen. Poukisa? Pase Fednaelle avèk gwoup pal voye touye Jenny. M klè sou sa. So tout shit ou wè tèt flyers ap file e 26 mas Jenny ap Bahamas manti. Jenny pa tap al Bahamas vre. M te gentan konnen se te 9 avril. So wap wè m fè yon post yè pou m make sure sa map di an se sa. Pou m gen bon enfòmasyon nan gwoup lan. M fè pòs lan m di Jenny ap sot Bahamas li pral Giyàn Fransèz. Jenny pa pral Giyàn Fransèz vre. Yo gentan al nan gwoup lan, yo di konsa, fò yo fè yon fen avèk Jenny. Gen moun ki menm al sou TikTok yo, poste di si gen moun k ap viv Giyàn Fransèz, kontakte yo, se enpòtan. Se sa fè m toujou di, Jenny p ap pran pòz stil li, Jenny p ap pran pòz li pi bon pase moun, pa vle kole sou moun. Jenny gen twòp èlmi, so menm si w ta mande l yon akolad wè l pa ba w l, ret rilaks. Yo gentan fè postè la mande si pa gen moun k ap viv Giyàn Fransèz pou yo atake Jenny. E Planèt Enfo, wè m site non ankò.